Sa se pa Jeff? Jeff! Ah monchè Jeff zanmi m nan, gad misye! Ah yo kote w ye menn? M pa wè w menn. Ah w ap manje nan lari nèg. Medikaman. Medikaman, ou malad menn? Kisa w gen? Monchè. Nèg w ap soufri baz. W ap soufri? Men sa misye ap manje nan lari mesye ti ben e. Yo, e konnen w pa konnen. Ti sò m ap manje. Ti sò m ap manje la baz. Avè 3 jou. 3 jou menm. M gen. W ap manje M pa t janm manje menm. Sa fè sou twazyèm jou a la m jwenn yon ti. Ah monchè, pen kèk w ap manje menm. Ah monchè pa manje tout se yon medikaman li ye menm. M malad tou. Se pa pran egzamen an m pa wè w non menm. Monchè, nèg gen anpil pwojè pou yo fè la menm. E ou menm? M kwè w ap travay wi. Travay? Ki travay sa? Nan lari m ye menm. Nan lari w ye? Ah ou di menm monchè w ap travay epi se ti bay pen chèch w ap manje. Yo ban m di w baz. Ou wè lè m te fin koze nan filo a, m desann vin jwenn manman m. Sa vle di manman m te ka yon direktè. Epi ou konnen manman m te vin mouri. Wi, tout bagay sa yo, m konnen yo. M vin rete lakay direktè a, m ap ede direktè a. Monchè, direktè a mete m deyò. Li mete w deyò? Li mete m deyò. Poukisa? Oh, kot Bwa Bèl ye la? Eh, mezanmi, patnè. Sa k gen la Kolòs? Ah, ou bon, kòman w fè ban m vag konsa menm? Monchè, m pa ba w vag non. E bon. Gen konsèy pou m tande. Chè, menm sa k te di? Ah, monchè nèg la, m wè biznis la an flè. Ah, monchè, m ap bwase li menm. Ou konn se konsa bagay yo ye, fò bwase, fò fè kòb menm. Ah, men fò kenbe la, fò veye tankou pou yo pa kraze nan men. An di a, e pa manti non menm. La menm, m pa vann kredi. No kredi. Yon moun ou bezwen kredi, ou bezwen zanmi m tou, pa vin mande m kredi. Paske menm m pa ka vann kredi menm. Nan sans m di w li a menm, se pa achte kredi non men nou konnen ayisyen menm, pa gen anyen w ap fè tankou pou yo dakò avè w, pou yo toujou vle tankou pou yo kraze sa nan men w an tèm malfektè menm. Tout sa w ap fè menm, fò w chache yon jan pou yo te di w menm, fò w veye yo menm, met granmoun sou ou papa. Monchè menm sa w di a e pa manti. Ou konnen Bondye pi fò, met Bondye nan biznis lan. La m fè li sou volonte Dye, sa vle di la, Bondye ap ede m pale. Men yo pa sa menm sa w di. Ah, la konsa, an palan de sa, w di met Bondye sou ou. Ou pa menm gen anpil Bondye nan ou, gon ti kras Bondye anndan w menm. Sa ladan tou, ou konn di w, men nou konnen. Nou konnen kòman vi a ye. Men, kòman mizè a ye? Mizda, Ah, m pa t ba w nouvèl fanm sa, men fanm sa pa ansanm lontan, monchè. Piga w ap di m se yon lòt ki fè w kite l. Ah, ou konnen, monchè, e pliye m ye. M pa ka nan yon sèl fò m toujou ap pase plizyè, m poko marye, monchè. M pa ka nan yon sèl fanm chak jou, yon sèl fanm, yon sèl fanm. Sondji, ban m ba w yon bagay, zanmi m ye, pa vre? Depi lontan m toujou ap ba w yon sèl konsèy, ou konn sa w gen nan men w, ou pa konn sa w pral jwenn, pa vre? Patnè. Monchè, M nan kay la ak direktè a, se mwen menm ki fè tout bagay pou yo. Epi m ak madanm mwen te vin alèz anpil. Direktè a toujou pase jounen li nan travay bay sa. Kounye a, yon jou, nan aprè midi, m pa wè madam nan. Paske depi m pa wè madam nan, fò m chache kote l ye, paske se mwen ki nan kay la. Wi, devwa w sa a ye. Epi m moute nan chanm madam nan, apèn madam nan sot benyen. Epi pandan m ap antre, menm kote a, m wè madam nan toutouni. M ay pran yon ti jòf. Mwen pran ti jòf. Ah monchè. De venn pa m. Men direktè a ap sot travay. Enben, ou se nèg jòf la. Ah monchè, kite m eksplike w men ou poko menm tande. Non monchè, ou se nèg jòf la monchè. Kounye a la, misye pouse m yon kalòt. Yon kalòt? Misye ban m yon kalòt. Pou kisa? M tonbe tou long. Pou jòf la, monchè. Jòf la? Wi. On sèl kalòt. Ou te vle ban m plis? Non, e pa pou anyen non, men. Ou pa zanmi ankò. E pa pou anyen non. Sa se yon medikaman li ye, men. Se eksplike m ap eksplike w. Men mwen m di w, mwen, Ah, tande men. M panse ke m nan plis mizè pase w. M ap eksplike w. Kounye a la, lè misye fin ban m kalòt la, madanm nan di pa mete m deyò, misye mete m deyò. Mete w deyò? M nan lari m ye. E kounye a la, se nan lari w ap viv? Nan lari m ye menm. Sou men. Kounye a la, se ti pen sòs w ap manje, nèg. Yo, an palan de sa nèg, m nan yon baz nèg. Ou pa konnen se mwen sèl ki pa gen fanm nèg. Ou nan baz menn, se pa lekòl ou ye menn. Oh, m fini lekòl monchè. Men, depi w nan inivèsite, se lekòl ou ye toujou menn. Ah, ou konnen ki bagay, men monchè fòk m ta gon fanm monchè. Yo, pa yon depanse kòb pou ou, ou pa dwe. Wi monchè, m ka grandi menn la. Yo, mezanmi, m bezwen yon fanm. Fòk m ta jwenn yon fanm. Pandan m nan lari a, m sal. Hein, ou sal? M ka kanpe avè yon fanm. An kòman w sal la? Yo, ou gen gou mik w ap manje nèg. M dwe gen 3 jou menm. Son jan. Ban m seri menm. Ou gen gou mik wi menm. Ban m seri. Patnè, e si w pa fè pridan avè jèn fi kounye a, w ap chòv wi menn. Monchè, m konprann sa, m konprann sa w di a wi, men li p ap fasil pou mwen. Ay, e may, nan may mwen li ye menn, m pa ka gon sèl fi. Èske w panse l ap fè sans ti jèn li ye menn pou gon sèl fi chak jou gon sèl fanm? Li p ap bon pou mwen menn. Depi lontan, se yon pliyè m ye. Depi lontan w gon sèl bagay. Ou kwè la, ok, ok. Tankou mwen gon sèl la menn, ou pa alèz? Ou menm se ou menm, ou se Brabèl, mwen se Sondji. Ase fò m fè yo soufri tou monchè, m pa ka rete yon sèl fi. Sondji, dènye fwa m di sa. Medam yo deyò a, se chèche y ap chèche. Sa vle di se kou y ap mache bay. Sa vle di yo, bon, tankou yon fanm la, 5 nèg li bezwen. Youn pou fo cheve, youn pou fo zong, youn pou mennen nan pisin, youn pou sesi, youn pou bay kòb kay pou li peye. Ou pa konprann? Ah, genlè e sèl nan pisin m ap ka mennen w pase. E pliye m pliye vin. E nan bò sa m ye. Genlè e sèl plezi yo m ap ka jere pase. Imajine w menm, ou gon bèl ti mizda konsa k ap met bagay nan men w, k ap spend pou ou. Talè m ap vini. Yo, kiyès ou konnen k ap rele m la? Kiyès menm? Mizda. Ey, ou pa la manzè non. Alo? Konbyen fwa m di w pa rele m nan telefòn? Oh. Ou panse m t ap avè w pou tout tan? Ou pa panse se yon moman m t ap pase? Ki bagay w ap di m ou depanse pou mwen sesi tou sela? Sa ou pa gade m? M pa ret sou ou ankò, ou pa rele m nan telefòn ankò, m pa di w bliye nimewo telefòn mwen? Ki bagay w ap di m ou renmen m sa, ou renmen m, on sèl koze ou renmen m, ou renmen m. Se sèl mwen menm ki genyen? M ap fè w soufri paske tan w lan gentan pase, m pa ka fè anpil tan avè w, m fini avè w. Paske w te renmen m ki fè w te ka depanse kòb pou mwen. Ebyen ou pa bezwen depanse ankò paske m pa ret sou ou ankò. Ki bagay ou bezwen pou m fè yon ti pale? E sèl mwen menm ki gen ou pa ka chache yon lòt moun pou pale? Gade, ou apre de jodi a ou konn sa pou di? M pral tou bloke w sou nimewo sa pa janm rele m ankò. Tande w. Ebyen m ap tande w pale vit. Pale. Ebyen ok, m p ap ka pale avè w ankò paske m gon bagay enpòtan m ap regle la ok. Jezi. Kote k gen kou, pa gen chèn. Kot gen chèn, pa gen kou. Ou wè la? Kounya. Se pa janm p ap tire. Non, non, monchè, se pa. Ki bagay w ap tire konsa menm? Ban m di w, sa se pa pwen Sondji. Imajine w menm. Mwen menm m bezwen yon piti konsa tankou k ap spend pou mwen, pou m renmen l. Èske w panse se sèl fanm sa k ka spend pou mwen? M pa ka jwenn yon lòt k ap fè plis ke sa l fè a? Men Sondjee, ou konn sa w gen nan men w deja men. Ah, sa pa anyen monchè, sa pa anyen la non men. Ou wè m se yon nèg, Bondye tèlman ban m chans men. M jwenn fanm k ap ofri m tout sa m bezwen deja men. Manzè e paske m te bezwen pase yon kou avè l ki fè m te avè l. Se vre. Men ban m di w, gen anpil fanm ki fou dèyè w menn. Se maladi yo bezwen ba w wi patnè m. Èske ou pa janm kwè nan bagay sa? Pa gen kapòt menn. Pa gen, ok, pa gen koudòm? Ok, pa lò ye. Men n ap pwoteje. Patnè. Ret la pou wè menn. Ban m di w byen, gen anpil nèg ou konnen, si fanm te yon byen, nèg sa yo t ap tèlman rich, se yon lòt bagay. E gen nèg tou ou konnen k ap manyen lajan, tankou k ap mennen vi vagabondaj. Pòv nèg sa yo mouri. Yo, m panse patnè m ou te wi menn. Ou pa ban m yon Sa k fè m pa ka pran la patnè? Enben ok. Non, gen lè mwen menm avè w p ap ka dire, patnè, pase m pa ka, jan w ap fonksyone a m p ap ka fonksyone konsa. Oh, frè m ou ye monchè w ap di bagay sa. Enben nou p ap ka ret pale ankò non, m ale. Enben ok menn. Sèl bagay menn pran tèt w. Kòm ou di w p ap zanmi m ankò. N ap pale sèl M ap manje, m ap manje. Yo, yo, yo. Hey, Isabelle. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Bonswa. M anfòm. Bonswa. M se Jeff. Bon. Ah bon. M se Ramsex. Bon. E sa k fè lè w ap vin la m pa di ke s on anj, se paske m pa t sonje m te wè yon anj nan Bib la, yo te di te gen yon fanm ki anj. Alò, lè w ap pase la, m panse ou tranble la, se kòmsi se yon tranblemanndetè k ap pase. Poko, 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 poko. Èske se pou ou w ap koze a oswa pou mwen? M p ap koze. M jis ap di kisa m santi. Ebyen pandan ke w ap vini la, patnè m sa di m ke l anvi di kèlke choz avè w. Avèk plezi. Èske ou kapab bay 2 minit, silvouplè? Avèk plezi. Pa gen pwoblèm. Kite chans ou zanmi. Men non, men, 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 men afè w, men. Download la apa. Depi lòt jou fin rele Fada, lè sa yo di li jwe. Apre sa li di bay pale sa avèk Djouly. Menm moman li rive, e pale sa avèk Djouly. Menm kote a frè m, nèg pa tonbe kite ti dam sa. Ti dam sa pa sa pou l fè, manzè fou. Ah, bay tèt pwoblèm, pa vle manje. Pwoblèm pou rete manzè la. Kounye li poko ka bay repons si l pral jwe, si li pa pral jwe paske manzè vrèman sou kou nan. Kòman w ye cheri a? Anfòm e ou menm? M pa twò mal. Ou konnen lè nèg se ledjè yo ye, e yo pa konn malad. Ou tande? E ki kote ou abite menm? E nan pòtal wouj ble vè yo ki anlè a oswa? Kòman nan pòtal wouj ble vè? Sa vle di konsa? Youn nan yo, youn nan pòtal yo. Ah! Mawozo, kòman nan la? Kòman mawozo a? Cheri pou jan m ap byen depoze la cheri se mawozo m ye? Wi. Bon kisa pou m di w la menm pou m pa mawozo? Men ou pa ka di m konsa yon pantal wouj e vè e blan. E non w ap chwazi youn nan yo kòman wouj e blan e vè e nwa? Bon e si m pa konnen? Ou pa t al lekòl. Oh! Ou ta yon moun kou mwen pou m pa t al lekòl cheri? Ou wè, byen edike, byen konn pale, byen depoze. Oh waw! M wè sa, ou byen sanble ak sa. E zòrèy cheri a? Gen bwas, gen bagay. Ou pa p renmen? Se pa manti. M mande w si w pa p renmen. Renmen, renmen avè m. E zòrèy cheri a? Ou pa ka renmen avè m? E pou sa w te fè m chita la? Pou jan m byen pale avè w la? Pa sa w pa ka fè m la. Cheri a. Lè w sou yon bon bagay w a. Cheri a silvouplè. Cheri a. Yo, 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 ki makak ou sot byen pase. Ki byen pase sa? M panse nan jan w t ap voye m ale konsa, w t ap tire valiz la. M panse se yon bagay ou t ap al di m. Oh, kisa m te di ankò? M pa t tande w. Oh, bon. Si se nwa, vè, wouj, bagay sa. Ah, monchè, ah, yo, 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 ou blo m. Ou blo m, men. Ok. Bye. Wi. Oh,